bèl tou limen, ki s on masisi, ki s on omoseksyèl. Bondye te tiye Sodòm e Gomò, paske m ap bo a gason parèy mwen, m ap fè, ou konprann, m ap fè ti baha a gason parèy mwen. M ap fè ti dezòd a gason parèy mwen. M p ap mouri pou sikèt y ap fè pou mwen nan Facebook pou antèman m fèt. Alevwa m ta on madan pastè, paske m s on gason di jan feminin. Si m ta on madan pastè an kachèt, paske m p ap ka madan pastè an plennè, paske pastè a gentan konnen sa l ap fè a pa bon. E sa nou di m. Pa t ap on madan pastè pou yo t ap fè kèt pou mwen. Nan. E m pa gen pwoblèm ak kèt la, paske tout moun gon pwoblèm nan lavi a. Men se pa konsa pou nou te resevwa kèt sa nou fè a, nou pa al fè l. Pito Facebook la, yo te fè yon kèt, yo te voye bay manman Sè Rose avèk sè Rose la Ayiti pou yo te fè yon vye vèy. Moun yo menm yon vèy yo pa fè Ayiti. Menm yon mès yo pa chante paske y ap rele nou, nou pa pikòp telefòn nou. Y ap rele premye pitit lan, li pa janm pikòp telefòn li. Y ap rele nèg la, pa janm pikòp telefòn li. Paran, moun Ayiti pa konn anyen k ap pase, yo pa konn sa k ap fèt. Èske nou konnen pandan nou menm nou chita Etazini la, paske nou s on pil vòlè. Pèp la anba nou. N ap pwoteje tèt nou, men èske nou panse avèk fanmi sa k Ayiti, nou pa pale avè yo, yo pa konn anyen de lanmò, yo pa konn ki lè antèman ap fèt, pa gon moun ki rele yo sou videyo kòl ki pou moutre yo antèman an. Èske nou konnen kisa nou fè moun sa yo ap sibi? Men mezanmi, fò nou reflechi. Fò nou reflechi anpil. Èske nou konnen sa manman Sè Woz avèk sè Sè Woz ap sibi, fanmi pwòch ap sibi an Ayiti? Pou gon moun li mouri, e pa ti bagay piti non. Mwen m te gon matant mwen ki te mouri timoun, chak jou m ap di èske l mouri vre wi. Moun sa ou pa gen dwa janm wè l nan lavi w ankò. Lanmò se gwo bagay. Lanmò se, ou wè kote manman w mouri, ou ka pa twò bagay. Lè w wè manman gen pitit li mouri, se gwo bagay wi timoun. Pito se pitit ki fè antèman manman l, olye se manman ki pral fè antèman pitit li wi. Yes! Se gwo doulè wi lè yon manman ap kriye pou pitit li k mouri. Nou mechan anpil. Ou konn sa k fè nou mechan? Mwen m panse nou t ap fè yon bagay ki pi. Mwen sa k fè m pa t twò pale de li paske mwen m panse nou pa t ap menm pran antèman l menm. Se lwe limouzin, fè kaka nou pran kòb pèp la, n ap lwe limouzin men n ap mouri mal. Kwè m si nou vle. Se pa sèl Sè Rose k ap mouri. N ap mouri pi mal. Manmi I love you boul langyèt manman w 3 fwa pa jou avèk manmi I love you an. Antanke ou se ou di se kounya se ou pral e ou pral reprezante manman timoun yo. Ok sa vle di kounya ou pral konn doulè yon manman. Anben pandan w ap panse ou pral manman timoun yo ou pral konn kisa yon doulè yon manman pral ye. Si w al google kòm ou pa pale kreyòl w al google oubyen w pale avèk yon ayisyen ki esplike w doulè yon manman ou ta sipoze panse avèk granmè w ki se manman sè Rose. Sa k te pi senp pou nou te fè, fè antèman an, of course, se mari, se pitit, nou fè yon bèl antèman, dayè nou pran kòb pèp la, fò nou montre pèp la nou fè antèman. Aprè sa, nou te sipoze mete mò a nan, kite l nan sèkèy li, mete l nan avyon, voye l Ayiti. Pou yo fè yon dezyèm antèman pou li. Paske pi fò fanmi Sè Woz Ayiti. Sè Woz vin isi, e sa k fè dèfwa lè w pa fè pitit, pa di, o Bondye, poukisa m pa ka fè pitit. Paske gen de seri de pitit ou pral fè pitit, tonnè kraze m wa egrèt ou te fè pitit. Mwen m ansent la, gon lide k di m fè l, gon lide k di m pa fè l. Mwen timoun nan genlè te gen 9 mwa m ap jete l. Depi lide m di m pa fè l. Te mèt te gen 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa m ap jete l. Se pa manti. Ou wè si yo te voye mò a Ayiti tankou antèman fèt 28, so 29 la la, yè antèman Ayiti an t ap fèt. Non, antèman fèt yè. Antèman fèt yè. So jodi an, dimanch oubyen petèt lendi, antèman Ayiti an t ap fèt. Tout ba, case t ap close. Case t ap close. Paske pèp la pa t ap janm panse nou t ap fè yon bagay konsa. E mwen menm, m te gen ide rele ti pitit lan wi, pou m te ba l ide sa. Paske m konnen 6000, 7000 dola mete l nan avyon voye l Ayiti, voye yon 3000 dola bay moun yo Ayiti pitit. Ayiti ou voye 3000 dola, dayè ou vin a sèkèy ou se jis nan mòg y ap mete l. Bon e mòg la sèlman ou te ka fè, epi ou t ap peye pou jou l ap fè nan mòg la. Se Ayisyen nou ye, n al nan yon legliz katolik oubyen n al nan yon legliz levanjil, pastè a t ap twò pran nou a de bra nou peye yon monnen yo fè antèman sè Woz. N ale Petyonvil, n achte de twa flè, gen jèb flè yo vann flè Petyonvil nan lari Petyonvil. Kòb nou t ap 3000 dola w t ap voye bay manman sè Woz, li te ka fè yon ti vèy, Li t ap jwenn yon 1000 dola ladan l, l achte rad pou li avèk matant, sè k Ayiti, avèk lòt pitit li yo k Ayiti. Lòt 1000 dola a, mòg t ap peye ladan, nou t ap achte ti jèb flè. Ou peye yon pastè yon bouda monnen Ayiti kòm se levanjil li ye. Nou toujou ap di katolik pa legliz, advantis pa legliz. Antèman sè Rose t ap fèt. Nou pito pran kòb la, nou lwe limouzin, nou peye kòmandan. Dayè moun sa yo pou peye yo cheri pa jounen, yo jounen yo pa 100 dola cheri. Kòmandan sa yo. Ou konprann? Mwen m sonje lè Blondy ap jwe, lè Florence ap jwe, yo gen yon sèl gwo bout sekirite dèyè yo. M pa pral pale de Rihanna, m p ap pale de atis ameriken, m ap pale de bagay ayisyen. Yo gen sekirite dèyè yo, mwen pitit mwen. Kounye a pastè avèk sekirite. So kounye a la, bon, nou pa byen priye Bondye pou nan sekirite. Sa vle di Bondye pa sekirite ankò. Waa! Ooh Jezi, gade 2020. Ooh banm 2020 a degi, m pa bezwen ankò. Ooh 2020 ou fè m ansent, ou fè m wè tout rete nan levanjil. Ah Jezi ou fè m wè bagay wi nan 2020 sa. Ah gade 2020 timoun. Mwen sonje yon lè Blondy pral jwe kot sèl sekirite dèyè l malerèz la paka mache. M sonje yon lè Florence kot Florence te ye ou kwè pa Canada oubyen nan la fourchette Florence te gon pwogram yon sèl bout sekirite bèl konsa sèl bout sekirite dèyè Florence lè Florence pa fouti mache men kounya pastè a gon sèl sekirite timoun yo gras oh gras nou kontan manman nou mouri paske se pat manman nou te mouri non nèg kraze nou patap janm gen sekirite nan vi nou timoun yo gen sekirite se monte limouzin se bagay gran fanm ki tap regle timoun se bagay gran zouzoun gran fanm a valiz bagay gran diva ou konprann gran diva pitit gran fanm ap mache sekirite dèyèl gran son ap mache se bagay atis ki tap regle anben cheri tout bagay ki te kòmanse l gon finisman tout bagay fini la wi nou pa gen dwa janm anyen nan vi nou pa gen moun ki pral fè kèt pou nou ankò GoFundMe pap fèt ankò nou pral chita bouda nou travay sa k gen 16 zan pral oblije fè madivinèz al nan kafe al nan strip club al konyen al kòb pèp la ban nou epi tou wap vin m wè w kanpe nan mikwo wap vin di moun pa joure w bon se nou k voye kòb ba w ki fè w fè antèman manman w wap vin di moun pa joure w se nou menm pòv malerèz paske m te wè w tap di met de twa moun deyò ki dwa w pou di met moun deyò moun ki t anndan yo se yo ki te voye kòb ba w ki te kontribye ki te fè w fè antèman manman w salòp bon nan piblikman pou ta tiye moun nan moun sa pral met tèt li nan pwoblèm li pral nan prizon e paske kòm nou di mwen menm tou paske jan bagay la fèt la tout moun di se pastè jòj ki tiye sè Roz li tiye l on jan ki entèlijan kote ke leta pa bezwen met bouch nan bagay la pou yo find out kòman sè a te fè mouri dayè sè a te malad ok menm ke l ba l pwazon menm ke l al vann li sa se bagay ki regade l bon li pa rale on kouto tiye l li pa fè de zak kote ke ki pou ta rann li pran prizon so sa vle di w nan yon peyi sivilize ou nan yon peyi ki gen lwa ou nan yon peyi ki gen lòd m pa wè poukisa pil sekirite sa yo ok m pa wè poukisa pil sekirite sa yo ap fè kaka se pa pwogram ki te genyen yon ekip levanjil nou ye m tande yon ekip lòt sè levanjil vin nan antèman a tèt yo mare gran chapo ap fè kaka y ap pale kaka nan antèman an pitit sè Rosa pa t gen nil dwa pou l te kanpe pou l t ap di tout bagay sa yo ok so ou gentan konnen se ayisyèn se nan se ayiti e nan kominote ayisyen ou ye so moun ap toujou pale kaka ou pat bezwen vin fè konnen ke oh si nou renmen manman nou pa bezwen vin antre nan inbox mwen of course yap antre nan inbox ou sweetheart so what you have to do change your number that's it change that number ou pa pral enpeche m antre nan inbox ou di w de pli kaka ou pa ka enpeche yon lòt moun antre nan inbox ou di de pli kaka ou konprann. Ou pa ka enpeche moun di de pli kaka. Moun nan di kaka l, li di kaka l. Ou pa ka enpeche moun di kaka. Dayè se sa k moutre sa k ap fèt la se li moun wè epi tou moun aji selon emosyon yo. So, chak moun aji diferan. Ok? So, antèman an se te yon bèl antèman. Anpil levanjil ki t al nan antèman an, pandan m ap fè yon ti klarifikasyon, anpil levanjil ki t al nan antèman an se tripotay yo t al fè. Yo pa t al nan antèman an vrèman vre. Yo pa t al wè Sè Woz yon dènye fwa. Yo t al fè tripotay. E sa k fè antèman Sè Woz lan, mwen menm, Pèsonèlman, si m te pitit Sè Woz, m p ap pale de Jòj, m t ap fè yon antèman prive pou manman m. M pa t ap fè antèman piblik, m t ap fè yon antèman prive, moun pa t ap konnen, sof ke m te ka pran yon kameramann pou filme antèman oubyen m fè antèman a zanmi, fanmi, m filme l e videyo antèman an, mwen mete nan lari. Se sa m t ap fè. Mwen live, m ap rele w aprè 2 zè de tan. Se yon, e sa m t ap fè mwen menm, si m te nan plas timoun yo. Kòm timoun yo yon ti jan jèn, kòm m tande tou sa k pi gran an renmen a papa a, sa vle di se madan papa a l ye, sa vle di se zen matlòt ki t ap jere nan kay lan, sa vle di bagay yo anpil, bagay yo melanje, you know, so bagay yo melanje paske levanjil la se sa l ye, se sa l ye paske n ap viv pou moun, n ap fè m konprann ke Jezi ap vini pandansetan n ap fè madivinèz, n ap konyen a papa nou, n ap konyen a mari zanmi nou, n ap konyen a madanm pastè a, N ap bay fidèl yo dwèt pou nou mete yo nan koral, pandansetan w tande Jezi ap vini. N ap vin preche m pou masisi. E pa vre, n ap vin preche m pou masisi. Pandansetan, lè m al legliz lan, lè m ap priye, m fèmen je m, san se yon dwèt foure nan bouda m, se yon pastè k ap foure dwèt li nan bouda m. Ou konprann? Pandansetan, Jezi ap vini, n ap anmède tolangyèt mwen lè nou wè m nan lari a, m met ti fo cheve m, lè m ap fè live, nou antre anba live mwen, vin joure m, fò ta di nou wè lè m nan bon vi m, nou wè m gen cheve. M pa janm gen cheve nan bon vi m. Se lè m ap moute ti live mwen, m ap vin fè kaka, m ap vin fè nou ri, paske se sa k pou fè nou ri. M mete ti cheve m, mwen met ti glòs mwen nan bouch mwen. Lè m nan lari, se blòdè sa. Kounye a, n antre anba live mwen, Jezi ap vini.